Yon gwo kout tonton bonswa a tout sipè branche nou yo. Se ankò yon fwa Media 307 ki rantre lakay ou ansanm avèk emisyon ke w renmen anpil la ki se Med Preventif. Jan nou toujou konn abitye fè l, chak semèn nou pote pou ou konsèy sante ki ap itil ou. Pa kite antèn nan, n ap tounen touswit ansanm avèk sa nou pote nan djakout nou pou ou pou semèn sa. Nou retounen ankò, e jan nou te di l talè a, jodi a nou vini ansanm avèk yon lòt sijè. E se yon sijè ki enteresan anpil. Men avan nou kòmanse fè devlopman sijè sa, n ap fè nou sonje ke pa bliye abone chanèl lan, paske se lè nou abone chanèl lan, nou ankouraje nou pou nou kapab fè plis efò toujou, pou nou kapab pote bokou plis de konsèy de sante pou nou ki ap itil nou demen. Jodi a, sijè ke nou pral pale de li an, jan nou te di l talè a, se yon sijè ki trè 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 enteresan. E nou fini pa rann nou kont, de nos jours, gen anpil koup, lè yo marye, defwa yo konn gen de difikilte pou yo kapab fè timoun. Jodi a, nou pa pral pale an swa sou yon pakèt bagay ki gen pou wè ansanm avèk maladi ki kapab anpeche moun fè timoun. Men nou pral pale senpleman sou yon sèl bagay ki se yon faktè ki kapab anpeche ke yon koup li menm li kapab fè timoun. Kisa l ye? Sa ke nou pral pale de li jodi a se pwa nou, gwosè nou. Donk, anpil moun pa konnen si gwosè li genyen anpil enfliyans sou sa ki rele koze fè timoun. Daprè anpil etid ki fèt, yo fini pa rann yo kont ke de nos jours, yon koup sur 6, yo konn genyen difikilte pou yo kapab fè timoun. E dèfwa, ou konn wè ke moun nan li pa gen ankenn pwoblèm nan ki gen pou wè ansanm avèk aparèy repwodiktè li, epi moun nan li genyen difikilte pou l kapab tonbe ansent, oubyen li genyen difikilte, koup la genyen difikilte pou yo kapab fè timoun. Lè se pa yon pwoblèm twonp de Falòp ki bouche, e lakay fi, se yon pwoblèm varikosèl lakay gason. E dotranplis, gon pakèt lòt e pwoblèm ankò ki kapab fè ke koup la li difisil pou l kapab tonbe ansent. Ebyen, jodi a, e si nou ap pale de pwa, ki se yon faktè ki genyen pou wè ansanm avèk koze fè pitit, lòt faktè yo, nou pa pral pale de yo jodi a, men sèlman n ap fokis sou pwa. Daprè pa mal etid ki fèt atravè lemond, yo fini pa montre ke fi ki mèg yo, oudimwens fi ki piti anpil yo, yo pwodui peu de kantite d'œstrogène. Estwojèn nan se yon òmon ki pwodui lakay tout fi nòmalman. Ebyen, estwojèn nan lakay fi ki peu corpulent yo, sètadi ki mèg yo, ebyen, yo pwodui estwojèn an yon ti kal kantite. Konparativman ansanm avèk fi ki pi gwo yo, oudimwens ki pi corpulent yo, fi sa yo yo menm, yo pwodui estwojèn sa a an eksè. Donk, oudimwens de ce fait, yon moun ki pwodui estwojèn an eksè, oubyen ki pwodui estwojèn an ti kal kantite, ebyen moun sa a, daprè etid ki fèt, yo pwouve ke moun sa yo, yo genyen difikilte pou yo kapab tonbe ansent. Li t ap enpòtan pou tout fi ta kapab genyen yon pwodiksyon d'estrojèn ki ekilibre. E pou kapab gen yon pwodiksyon d'estrojèn ki ekilibre, pou sa ki gen pou wè ansanm avèk pwa, se ke moun nan ta sipoze mentni yon pwa kòporèl ki adekwa. Kanta mesye yo menm, etid pwouve ke gason ki mèg yo, yo pwodui fèb kantite de spèmatozoyid. E gason ki obèz yo, yo menm, yo pwodui fèb kantite de testostewòn, yo gen yon to de testostewòn ki fèb, ki anpeche ke kapab genyen de spèmatozoyid ki an sante, ki kapab pèmèt ke yo ansent yon fi, oudimwens ki kapab pèmèt ke yo ansent moun yo an koup ansanm avèk li a. De ce fait, mes chers amis, pou sa ki gen pou wè ansanm avèk pwa kòporèl, si nou vle tonbe ansent, li endispansab pou tou de moun nan relasyon yo kapab bat pou yo mentni yon pwa kòporèl ki adekwat e ki gen pou wè ansanm avèk sa yo rele indice de masse corporelle nou. Si nou gen yon pwa kòporèl ki adekwat, lè sa a, l ap pi fasil pou nou kapab tonbe ansent. pou nou kapab atenn objektif nou ki se genyen yon timoun, si e sèlman si pa genyen ankenn lòt pwoblèm ki lye ansanm avèk aparèy repwodiktè nou. An kèlke sòt, se konsèy sa yo ke Med Preventive li menm li te pote pou nou pou semèn sa. Nou di yon gwo remèsiman ansanm avèk staff Media 307 lan ki toujou la e ki pèmèt ke jan de videyo sa yo yo menm yo kapab rive sou nou menm e oditè e oditris yo. N ap di nou tout mèsi paske nou te swiv ti kapsil sante sa. N ap retounen semèn pwochèn si Dye ve pou yon lòt kapsil de sante. Merci beaucoup.